Bonswa, bonswa guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jan m te toujou pwomèt nou an guys. Si w ta gen yon paj Facebook, ou bezwen kontwole li pi fasil, e ou bezwen pwograme videyo e pou kapab fè l. Ok? Ou kapab pwograme videyo byen fasil pou kapab fè sa. E pou ka, tankou si w pa gentan ap travay, ou vle mete 3, 4, 5 videyo sou bay ou, li byen fasil pou fè sa. Ann ale avèk mwen sou Play Store. Ok? Pou moun ki gen Android nan men yo, si ou prale, ki genyen telefòn, ki gen Play Store, ou prale. Moun ki genyen iPhone yo, ou prale sou App Store pou kapab fè sa. Ann ale byen rapid. E fèt byen fasil, guys, ok? Pwogram nan rele Creator Studio. An espanyòl, Creator Studio. Ok, guys? Ann ale. L ap mande w, ann ale. Creator Studio. Creator Studio, ok? An te gentan gen l make la, men si, mwen plis alèz avèk espanyòl la, mete Creator Studio. Ok, guys, Creator Studio gentan monte, yo klike sou li. Pa bliye, guys, mennen, fòk li make ti desen sa parèt konsa ladan li pou se Creator Studio. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap ouvè l. Kòm m te gentan gen l mwen, m ap ouvè l. Mwen ouvè li la. M pral montre nou kòman ou kapab kontwole paj Facebook ou byen fasil e kòman ou kapab pwograme videyo sou li tou byen fasil. Ok, guys, sa mwen gentan monte sou paj Facebook mwen an. Ou menm tou k ap gade videyo sa ki vle sipòte mwen, ou kapab ale sou Calico Show, sou paj Facebook sa, ou kapab sipòte mwen. YouTube se Marcelin Jean. Ok, ann ale avèk mwen byen rapid. Guys, mennen, sa se tablo de fòmasyon. Si m vle fè live, m ka fè live sou li tou. Transmisión en vivo cualquier lugar. Si m vle, nenpòt kote m ye, m ka fè live sou aplikasyon sa. Se avantaj sa ki ba ou. Ok, sa se pou dènye 7 jou yo, kantite moun ki bay paj mwen an, kantite moun. M pral gade pou m wè, minit de repwodiksyon, e se 2000. Ok, plis 245, e pousantaj la ye. Ok, guys, sa vle di, yo montre w tout bagay yo la nèt, ok? Repwodiksyon 1 minit. 1 minit de 209. La ankò, moun ki fè entèraksyon sou videyo a, se 6000 moun. Epi, mwen genyen, e abòne, kòm moun ki follow paj la, gen 5400 moun. Plis 109 mil. Plis 100. Ok, guys, sa se videyo. Sa la, ou kapab gade konbyen moun ki like, konbyen moun si gen kòmantè, nenpòt sa k fèt la, se la ou prale. La, sa se premye. An dezyèm nan ti bagay sa, fò di radyo an, nou klike sou li, pou nou wè kisa gen ladan l. La, li ba w tout videyo yo nèt. Tout videyo ou gen sou paj ou an, kantite views yo fè, kantite, tout bagay nèt. Ok, guys, se sa. La, ou ka ale nan pwogram, si w ale nan pwogram, bagay nan pwogram, e si w ap retire tou, ou ka retire tout sa w vle retire. Borra todo. Borra. Ou ka retire yo. Ann ale nan estatistik paj la kounye a la. Paj la pou 7 jou yo, konbyen minit ki repwodui? Mwen gen 2000 minit ki repwodui, jan ke m t ap montre nou talè a. Mwen gen 2000 minit ki repwodui. Ok, guys. Sa vle di yo mande ou 6000 pou paj ou a kapab monetize, e non pa sèlman pou l monetize avèk 10 000 abòne. Ok, guys. Sa estatistik paj mwen an, 500. So, sa vle di men li, 7 jou a te anba, li monte, donk, so, pa mal, pa mal semèn sa, paske m fè ti efò m lage videyo. Sa yo m t ap di nou deja, se menm repwodiksyon yo, men yo. So, sa se peyi yo gade, ki gade, moun ki gade m yo. Se Brezil, Turkey, Indonesia, India. Se yon pakèt peyi m pa gen Ayiti. M pa gen Ayiti ki gade videyo m yo, ke m ouvè mwen. Non, m pa gen Ayiti, m pa gen lòt peyi tou sèl ki gade. Ann ale nan ti panye sa kounye a ankò. Bon, fè rapid pou videyo a pa tèlman long. Mwen pa gen anyen nan panye sa, guys. Ann ale la, nan modifikasyon. Notifikasyon an se tankou lè yon moun ekri oubyen lè w lage yon videyo, Ou vin jwenn li la. Bon, poukisa m ap pale anpil konsa, guys? Sa ki pi enpòtan pou ou, guys, se pwogramasyon an. Ok? Pwogramasyon an li menm ki pèmèt ke ou kapab pwograme videyo ou. Si w ap lage yon videyo la, m gen 3 videyo m vle lage pandan jounen an, m ap lage youn 6 è, m ap lage youn a midi, m ap lage youn 4 è oubyen 5 è. Kisa m pral fè, guys? M ale la, nan ti kreyon sa anlè a, mwen klike sou li. Ok? Li di m èske se foto oubyen videyo? Bon, m ap lage yon foto. M al gade, m ap lage yon foto. Èske m gen foto? Ken gade pou mwen. Pa gen foto, m pa gen foto. Non, pa gen foto, m retounen. Ok, m retounen. Kounye a la, guys, yo ban mwen videyo, foto, MB live. Si m vle live, m a klike la. Gen lòt toujou, tèks, si m ap ekri, m ka fè yon tèks sa. M ka ekri sa m ap ekri a, m fè yon bèl tèks. Si m ap live, m live la. Ok, guys. Woy, m p ap live non, papa. A, wala non. Ok, guys, m p ap live, wi. Ok, tèks. Si m ap ekri, guys, m ap prale la. M ap ekri sa m ap ekri an. Ok. Gadi bòn. Bòn. Ay, sorry, guys. Sorry, sorry. Bòn, hein? M fè pi rapid, pi. Bonne nuit à tous. Ok, m ka di bòn nwi a. À tous. Bon, ann tounen rapid, kòm se pa sa ki enpòtan m montre nou, se kòman w mete videyo. Ann al klike sou videyo, guys, paske m te kite l an dènye. Ok, sa se sa ki pi enpòtan, guys. Ki videyo m pral lage la? M gon videyo la, de kisa l pale, gen gade videyo sa pou mwen, siguiente. Videyo sa ke mwen, de kisa l pale? Directamente a tu cuenta de PayPal o cuenta bancaria. Y lo mejor es que no Ok, sa se yon videyo m t ap, yon kou m t ap swiv. M p ap lage li. M ap lage yon videyo, m ap gade ki videyo m pral lage la, guys. M pral lage yon videyo. M lage sa deja. Yon nenpòt ti videyo kout, m ap chache pou m lage, guys, m ap chache. M pa wè ki videyo m ta lage. M ap lage yon ti imaj, ok? M ap pwograme l pou demen maten. La a, si m ap mete, m ap di bonjou, bon dimanch. Ok, guys. M pral montre nou kòman m pral pwograme li, byen fasil. Bon dimanch. Sa se lè ou fè deskripsyon. Kòm mwen m pa vle fè videyo a twò long, m ale la, m di siguiente. Ok, sorry guys. M rive nan siguiente kounya. A kilè m ap pibliye l, wè? Oh, videyo a vle ale san ke m pa lage l, guys. San ke m poko lage l. M klike sou li, li prale. Ok, m ap repran li ankò, sa pa yon pwoblèm. Ok, guys, n ap pran ti tan. Ok. M ap ekri salut, jis pou m fè rapid, pou videyo a pa vin twò long, paske m pa renmen lè l twò long. Saludo. Epi m klike la, guys. Kounya la m pral mete, wè, opsyon de publication. Kilè w ap pibliye videyo a? Publication ahora, oubyen kòman? Ok, m ap pwogram. M pa di kounya non. Oubyen si m ap siprime l, m ale la. M p ap siprime l, m al nan pwogram. Jodi a 19 mas 2022. M di bon, m p ap lage jodi a, m ap lage l le 20. Ok, guys, sa k pi bèl la, jou pase ou pa ka fè anyen avèk yo ankò. M ap lage l le 20 a 6 è, a 6 è 1 minit AM. Fòk mwen chanje PM nan pou m mete l AM. Men ni guys, mwen gentan fini. Ou wè la, m gentan fin fè pwogramasyon an, mwen retounen wè. Demen si Dye vle a 6 è nan maten, videyo sa ap la, m ap lage l. Mwen gentan fini. Ok, n ap pran yon ti tan pou n finalize li ansanm. Listo. Guys, mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa. M swete yon pwochèn fwa ankò, m ap montre nou yon lòt bagay, tankou YouTube, ki bagay ki pi enpòtan nan YouTube Studio. Jodi a la, m t ap montre nou kisa nou kapab fè pou nou mete videyo, pwograme videyo sou Facebook pandan yon jounen. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Pou moun k ap gade ti videyo sa, kite yon like, yon kòmantè pou di n èske w renmen travay la. Ke Bondye beni w, kontinye pataje videyo nou yo, kontinye sipòte nou sou Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Men w ap plis jwenn mwen sou Facebook, YouTube. Pa bliye paj Facebook lan se Kaliko, Kaliko, K tirè K I L O, epi Show a ki S H O W. M ap tann tout moun a sipòte mwen. Epi YouTube se Marcelin Jean. Marcelin ekri avèk 2 L guys. Mèsi tout moun ki pral sipòte m pou videyo sa. Di m kisa w ta renmen jwenn, ki enfòmasyon plis ou ta renmen pou m pote pou ou nan pwochèn videyo. Ke Bondye beni w. Mèsi tout moun. Pa bliye kite yon like, kòmante pou di m mèsi. Pou sipòte travay la guys. Ok?